Men sa k pase Kiko la menm? An kòman si m pase a Kiko? E pwofesè m ye wi. Ou konn tande pwofesè pase pou l al fè lòt klas? Se nan dezyèm ane m ye. M ap toujou fè dezyèm ane. Twazyèm ane a gen pwofesè ladan l. Kòmsi, ou te vle pou yo te voye m al fè twazyèm ane an tou, Kiko? Men evidemman! Se ou menm ki pou nan twazyèm ane a avèk nou mèt Sonèl paske tip de pwofesè ke ou ye, ou tèlman bay plezi, ou tèlman gou. N ap chagren si nou pa gen w kòm pwofesè wi mèt Sonèl. Epi sa w dwe konnen tou lòt pwofesè yo travay twò serye, se ou nou renmen mèt Sonèl, se ou k pou toujou pwofesè nou. Men talè Kiko, kote w soti ak pawòl sa yo da? Tèlman misye fò nan fè lekòl man! Misye pral kraze peyi a. Wi, sa w ap di konsa tonton? Misye e pa fò l fò nan fè lekòl sèlman non. Ou wè nèg sa w ap gade la ki rele mèt Sonèl sa a? Nèg sa s on ti jeni l ye nan fè lekòl wi. Bon wè tèlman misye fò, li santi fò pa fòs. Sa w di m la a? Men mesye sispann ranse non mesye, nou pa wè s on ti kòb m anvi fè sou tèt nou? E non talè E pa sa m t ap di non. Nou pa wè se libere m anvi libere nou nan prizon an mesye. E pa lajan m bezwen nan men nou non. Men mesye, aprè sa n a negosye men m vle fè nou soti nou pa ta renmen lib pou n ap vole tankou ti zwazo nan syèl la nan tout nyaj yo mesye. E pa manti non man, e pa manti non dan, e pa manti non bad man. M ta renmen libere vre la pou m al kale chèlbè m wi dan. Dan man met ti fresh mwen yo wi, lè isit pousyè fin plen yo, pousyè fin konble yo, e ti zèl pisan m pa konn si li pap pran fresh mwen yo pou l bay lòt nèg non tchou. Men, avan sa man, banm mande w dènye bagay bad man. Kraze peyi a. Èske e pa dèyè bous moun ou ye la tchou? Ala de tentennad mesye, bon kote m pran la mesye, gad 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 istwa nèg yo mesye. Bon m di w konsa m pa bezwen lajan nan men nou. M ap jere dosye an, aprè sa n a negosye. Epi kounya la w ap vin mande m si se pa dèyè bous nou m ye. Mesye piga n fè m chanje metye non. Talè la, m lage kò m nan politik. E pa manti non mèt Sonèl, ta sanble ti komès politik la t ap pi bon pou ou. Paske lè w ap byen gade w mèt Sonèl, ou pa gad tèt ou nan miwa? Ou pa remake ti komès avoka pa bezwen w? Sa w di m la a? Epi gade ak kiyès ou bezwen vin fè kòb a mwen menm avèk tonton Djedje. Nou menm se ti malere nou ye. Nou pa gen kòb. E pa manti non Kiko, misye t ap fè yon gwo politichyen. Eh, gad on pawòl mesye. Manzèl manyen Beslin, ou kòmanse nève m wi. Pito w te rete kote w te ye a, mwen menm, m te santi m alèz, m te santi ti pye m lejè, m te santi m ap viv byen. M pa nèg ou, m pa papa w. Kounya la e menm menm ou vle k pou mennen w al bwè krèm. Sa w genyen w ap plenyen an en Beslin? E pa sò w mwen ye? Sa l ye ou pa ka mennen m al bwè yon ti krèm nan? Kounya la si son lòt nèg nan lari, m al fè al mennen m bwè ti krèm sa la, y ap vle pou yo akouche m wi. Sa w di m la a? Men ki pwoblèm ki gen nan sa menm? Ou panse yo t ap janm ba w sa gratis? Si w pa vle menm pou yo ta akouche w, sa w ta vle la menm, ou ta vle pou yo fè w sezaryèn? Oh! Enbeslin! Konsa menm? Enbeslin, m poko menm fòme non. Kisa w poko fè enbeslin? Rete! Gad on manti! Manti sa menm ti bebe nan vant pap pran ladan l. Ou genlè pa byen konprann enbeslin. Ilèvre ke m te fòme se vre, an menm tan m defòme. Sa w di m la a? Sa vle di mwen te arete. Men, m poko refòme ankò paske m gen pou m refòme. M ap defòme e m ap re-refòme e m ap de-defòme ankò. Men talè sè pa m, ban m poze w yon ti kesyon. Piga w di m maledve no. Kòm lontan m konnen w pa t ko nan bagay sa a, di m non, kounye a w lage nan fimen bòz? M pa menm konn sa k rele bòz la menm. Men menm sa m ka di w se ke m toujou kontinye chike ti tabak mwen nan tou nen m. Men ban m di w non enbeslin, m wè w ap plede plenyen poutèt yon ti krèm m mande w pou mennen m al bwè. Di m non enbeslin, ou ka mennen m nan yon klèb? Machè, gon bon ti klèb m konn ale wi. Ti klèb sa rele kay gwo manman. Sa w di m la a? Men, semèn sa yo m pa twò santi kò a. Men, klèb sa pa pou fi non. Se sa k fè, m gen pwojè pou m fè yon ti chita avèk komite jenès maskilen an pou yo fè yon klèb k ap rele kay gwo papa. Gad on pawòl mesye. Enben frè pa m, kòm mwen gen volonte pou ede nou Badman, enben ede nou non frè, nou pa gen lechwa non. Ilè vrè ke n pa fin kwè nan ou men, nou oblije reziye nou wi dò, ann avan non dò, kilè w fè n pase devan jij la tchou? An! Nou resi dakò? Enben oke, pa gen pwoblèm. M ap vini kounya, tande. M pral kote kòmandan, m ap fè l vin ouvè pou nou, pou n ka soti, pou m ka ale ansanm avè nou devan jij la, tande mesye. Ha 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 ha! Alon mafya mesye! Misye pete kouri, l pati sou kont san kout zèklè da. Al kijan nèg debouya pou l fè kòb mesye! Mafya Pòtoprens sa yo! Yeah man! Men talè Toto, nou ka sot nan pwoblèm nou tonbe nan lòt pi rèd wi. Kounya la lè nou fin libere, kisa n pral fè avèk tifi sa ki kole nan dèyè nou sou kont son pran gangan an? Hein? Tifi sa k rele Jina, sa n pral fè avè l tonton? Enben kisa w panse m pral fè Kiko? Kisa w panse m pral fè Da? Si priyè madichon te ton pa m te fè nan dèyè l la poko reyalize Da, m ap annik rive lakay la yon fwa. M p ap menm nan pale a manzè non bagay. M ap annik woule sa yon fwa, m woule l sou galyè a epi m joute l boum! M tire l, m vòltije l lòt bò lari a man. Bon si chans pou mwen e le moman ta gon kamyon fatra k ap pase pou l tou fon baskèt anndan bouda kamyon an dop yo tou al jete sa yon fwa man. An sèlman atansyon wi tonton, atansyon tande, no vyolans, pa bliye ke tifi a ansent, no vyolans tonton, paske wè w pa menm manyen yon ti bò cheve nan tèt li, ou wè tout prizon nou pran tonton, menm mwen menm ki pa nan afè moun ou wè tout prizon m pran, no vyolans, pou yo pa kondane w pou 15 an 20 an prizon, lè w ap sot nan prizon an la pou mwen w ap soti ti lepè sou baton w pa menm ka mache. Ah Kiko sa pa fè anyen monchè, e pou m bay manzè yon leson da, e pou m bay manzè yon leson pou l men, pou l men, pou l men aprann respekte blòdè man, pou l men respekte tòg da. Enben tonton, e ti bebe w la ki anndan fal tifi a, ou pa sansib pou ti bebe a tonton? Ah sa pa fè anyen Kiko, m pap regrèt anyen da, yeah man. Dayè, m pa t gen foli fè pitit ak azizwèl. Lè m jwenn yon bon fi, m ap fè lòt timoun, man. Yeah! E dayè, m s on ti jènjan ki toujou an fe, ki toujou an chalè. M ap fè yon lòt, duh. Non tonton, non, m pa dakò. Timoun nan s on ti inosans li ye, li pa konn anyen nan bagay sa yo, li pa ka ap sibi, m pa dakò tonton. Se pou timoun nan anfòm, oke tonton. Gade non kòmandan degaje w non libere 2 mesye yo mwen paske m pral pase avèk mesye yo devan jij pou yo ka jije pou dosye an klase epi pou tout sa k pou fèt fèt. Avo jòd wi mesye, avo jòd, men sof ke di m non kijan w fè mennen mesye yo a ye paske wè ti mouche ki gen bab ki yeye djedje a, misye s on frekan l ye wi, Li pa vye moute nenpòt machin an ò e fòk machin an frech. Ou wè jan m ta lage te mouche sa? Jan m ta lage te mouche sa, mouche sa tèlman fè m pase on peyi pechi. Menm on taksi moto m di m ap pran avèk misye, misye mande fòk taksi moto a frech kareman. Antouka, m pa konn kòman m ap mennen misye ale, antouka ti machin polis nou gen la li an pàn wi kòman m ap fè mennen l? Men monchè, ban m di w yon ti bagay, m remake kounye a depi w wè m ou tonbe depale ban mwen, menm sa m pa mande w, ou tonbe rakonte m, ou tonbe eksplike m. Ou pa bezwen pè non pou ti presyon m te eseye ba ou an. Kòm m wè kounye a w kalme w, e toutotan w kontinye ap obeyi m, tout sa m di w ou fè l alalèt, m p ap pote komisè gouvènman ak direktè polis la plent pou ou ankò non. Ou mèt rilaks ou wi frè m. M p ap fè w pèdi djòb ou non, degaje w non frè m. W ap regle afè ti komisè bò katedral ou. Sa k di w e pa yon avoka bò katedral m ye tou? Relax man, relax. Sof ke ou pa ka anpeche m manje, mwen menm m p ap anpeche w manje. Si w pa anpeche m fè ti kòb pa m, m p ap anpeche w tou frè m. Relax, degaje w frè m, relax. Ou mèt al relache nèg yo wi. Ok zanmi pa m, mèsi anpil. Se Bondye ka ye mè tou sa. Men talè, talè, gon ti pwoblèm wi kòmandan. M pa kwè w bezwen lage toulede kounya non paske se sou machin pa m nan m pral ansanm avèk yo. Mwen menm machin pa m dabitid, m pa pot moun sou li pou l pa boule twòp gaz. Paske tank m pot plis moun, li boule plis gaz. Men kòm se yon biznis, se yon kòb m pral fè a nèg yo, m t ap reziye m pote yo sou machin pa m. Men pwoblèm ki genyen la kòmandan se ke m pa ka pote yo toulede an menm tan mwen menm ankò sou machin nan. Li pral fè twòp defisi gaz. M ap oblije mennen youn ale, aprè sa m a tounen vin chèche lòt la pou m fè ekonomi, pou m ka depanse mwens gaz. Sa w di m la a? Men talè enbesil, ban m mande w on ti bagay. Kèt mesye, bon sa k pase w konsa tifi? Ou deja fin mande m pou m al achte yon krèm pou ou, kounye a w gentan ap mande m yon lòt bagay ankò, sa l dwe ye la? Men sa m t ap mande w wi frè m, vye tenten sa w mete sou ou ap mache sou moun nan lari a la enbesil, kote w soti a bagay sa? Gadon pat dinozò. Men enbesil ban m di w yon bagay frè m, ou serye? Non, m pa serye non. M pa serye ditou mwen menm, m pa serye. Ou menm ki mouri depi plis ke 30 an k tounen sou tè a vin viv sou moun nan ou menm ou serye? Ebyen ann bay sa vag non frè m, ann bay sa vag. Antouka frè m, pou krèm nan n pral achte a, si pa gen krèm, m ap achte yon pizza pou m bwè wi. Gad kijan yon tifi sòt mesye! Yo konn bwè pizza? Pizza m te kwè son kasav etranje. Ahan, yo pa bwè pizza. Mwen menm swaf m swaf m pap manje. Enben, si yo pa bwè pizza, enben, n ap achte yon anbèbè. E pa konsa, ann bwè bwè, ann bwè bwè, wi, ann bwè bwè. Apa w kanpe frè m, nou rive. Enben, si n rive, ann antre pou n al bwè anbègwè alò. Ebyen, m kanpe paske m santi w kòmanse nève m twòp. Chita la ap di m achte dis, achte dat, achte. Men m santi m nève avè w, men fè tansyon kòmanse moute m la mwen menm. M ap achte yon ti sachè dlo ba ou epi m fini. Think about your life! Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my.